Bonjou, bonswa avèk tout abòne mwen yo e avèk tout moun ki pral gade videyo sa. Videyo mwen vini avèl pou nou jodi an, yon fasyal avèk lèt. Lèt se yon bagay ki netwaye moun, ou wè lèt ti bebe bwè lèt, li vrèman mete bèl koulè nan timoun nan, bay timoun nan sante, li gen vitamin ladan l, li vrèman netwaye w tou. Videyo mwen vini avèl pou nou jodi an, se fasyal pou vizaj nou, kòm mwen di nou sa deja. Kisa n ap bezwen? W ap bezwen yon ti safran. Lè n ap fè videyo avèk safran, guys, itilize yon bòl ki p ap bagay, ki tankou yon sèl bòl, paske safran ap tache l. W ap bezwen yon ti safran, yon kiyè siwo myèl. Ooh, siwo myèl la fè glas, guys. Li te nan frijidè. Ay. Te nan frijidè. W ap bezwen yon ti siwo myèl. M toujou di nou sa, pa met anpil siwo myèl jis pou l pa twò dlo. Paske nan vizaj ou pral aplike l epi yon, ouch, lèt la tonbe sou el. Yon kiyè lèt. Ok. W ap bat li byen bat. Netwaye vizaj nou, retire tach nan vizaj nou, bouton, akne, tou sa. Bat li byen bat pou l ka byen fann, pou l epè. Pa bliye moun ki gen chanèl pa l tou, ekri m anba kòmantè, ekri m nan videyo anba nan kòmantè pou di m konsa ke w gen chanèl pa w, abòne avè m, m ap abòne avè w back, konsa yonn ka ede lòt. Ok guys, men li. Epi lè w fini w ap aplike l nan vizaj ou. Mwen m pa gen rad nwa sou mwen guys. M pa gen rad nwa sou mwen, sa k fè m pa aplike l la, paske safran vrèman tache. Epi w ap aplike l nan vizaj ou, w ap kite l fè 15 minit.